Rutshelle, nou te genyen Misty Jean, nou te gen Misty Jean, nou te genyen Florence Louthier, 3 medam sa yo ki t ap bay payèt nan lakou FIU. Men antouka, nou konnen, Misty Jean te kòmanse, Misty Jean pa ba nou anyen. Nou pral konte sou Rutshelle. Nou pral konte sou Rutshelle. Nou pral konte sou Rutshelle, e Rutshelle ou pa ka manyen Rutshelle nan animasyon. Ou pa ka manyen Rutshelle nan animasyon, e Rutshelle gen hit, e Rutshelle ap byen fè l, li konn danse sou stage, l ap fonksyone, men antouka, n ap fini avèk dosye Florence lan. Dosye Florence L. Loutche nan lakou FIU. Ou ka di sa w vle. Ou ka di bounda Florence pa bon. Ou ka di bounda pral pete. Ou ka di mikwo a tonbe nan men n. Tande byen, la e mwen k ap pale. Tande byen, sa e dosye, sa e dosye vandredi, samdi, dimanch. A di Florence ap ban nou vandredi, l ap ban nou samdi, l ap ban nou dimanch. Ay moun sa yo m gen lontan m pa jwenn yo. M gen lontan m pa jwenn moun sa yo. Lè m jwenn yo, m pa ka kite yo konsa. Moun sa yo la, m pa ka kite Blondedy Florence konsa. Misty Jean zewo. Misty Jean pa remèt anyen nan festi nan madan Gougous. Misty Jean zewo. Lòt ane ou pap ladann paske ou pa remèt anyen. Yon ekip vye fo gouyad, yon ekip bay tèt anba ou sal ou vin jwe sal nan figi moun. Antouka n ap vanse. Ann pran Rutshelle aprè n ap pran Florence. N ap pran Rutshelle aprè n ap pran Florence. Antouka, Rutshelle kòm yon talan gifted. M ka di vokal ki pi move la nan medam yo, m ka di Rutshelle. Men lè w pran yon fanm tankou Rutshelle, k ap pwomote masisi madivin. Tande Rutshelle, rad ki, kòmsi rad ki te sou w yo, kòmsi pa gon moun ki bon ide, ki di w rad sa ki sou ou a se rad masisi madivin w ap pwomote. M ka konn ou madivin wi, ou fè ti madivin ou tou, dèfwa tou Rutshelle fè ti madivin avèk e Florence. Wi Rutshelle fè ti madivin li tou avèk Florence, avèk e Towa, e ki fèk e a a abitan ki fèk sot Ayiti a, e Fednaelle. Fednaelle Rutshelle, Blonde, Fednaelle Rutshelle. Fednaelle Rutshelle e lòt towo a la a. Yo fè ti madivin yo. Fednaelle Rutshelle yo fè ti madivin yo. Nou pa gen pwoblèm. Men, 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 men Rutshelle, tande, pou dat w ap vwayaje, pou dat w ap jwe nan festival, pou pa t sal konsa, on vye bòt miltikolò sou ou, on vye tèt anba sou ou, yon vye bòt masisi, yon vye bagay madivin masisi nan pye w, kòmsi pa gon moun ki di, moun k ap kòmsi, moun k ap gade w yo pa di sa se bagay masisi madivin. Konprann byen sa m pral di a la. Li pa pèsonèl non, m pa gen avè l. Men lè w se atis, fòk ou konn kisa pou mete sou ou. Mwen, m sonje lè m t ap jwe nan djaz, m konnen festival, bèl bout pantalon, bèl bout tenis, ti mayo blan oubyen mayo nwa. Men si djaz la pa bay mayo, m konn kijan pou m prezante. Men, lè w pran fanm tankou Rutshelle ki gen ay metye. Rutshelle gen metye a wi. Rutshelle Guillaume gen metye a. Florence pa gen metye a. Misty Jean gen metye a. Florence pa gen metye a. Florence se das, kòm si Florence se yon dasomann, Florence se Facebook ki mete l sou moun. Florence se yon atis mwen. Florence se yon atis Facebook, pandan l sòti, li, li travay, li met tèt li la, youn nan medam yo pa ka manyen Florence. Pandan medam sa yo gen metye a gen Florence. Pandan sa Florence fè nan FIU a la, Misty Jean pa fè l, Blondedy pa fè l. E se la m pral konprann byen sa m pral di a la. Kèt mesye. M tèlman byen pale la, dosye sa yo, dosye sa yo se pou vandredi, samdi, dimanch. N ap pale de metye. Metye sa a, Florence pa gen non. Florence son vye abitan k fèk vin isit ap nan otèl wi. Lè m vin jwe festival m wè Florence k ap bay kle wi pou mizisyen al dòmi wi. M ka konprann li paske America pa fasil. America fò travay. M p ap kritike yon moun ki t ap travay. Men kòmsi lè l pran pur talan sa yo, lè w gen Misty Jean, lè w gen Misty Jean ki moute k pa regle anyen. Lè w gen Misty Jean ki pa fè anyen. Wi Rutshelle degaje l, men lè w gen Rutshelle ki vin abiye konsa. Tankou yon vye madi, yon vye madivinèz sal k ap fè pwomosyon pou masisi madivin. M ta renmen konnen kiyès ki abiye Rutshelle konsa. Trè enpòtan. Trè enpòtan pou m fè de kout dyo. Non, e pa dyo la, pa gen dyo. De kout woze, trè enpòtan. Ok. Lè m fè de kout woze, la trè enpòtan. Kòmsi, m ta renmen konnen medam sa yo. Ou mèt di sa w vle, vye Florence lan, li gen moun k ap abiye l. Florence gen moun k ap abiye l. Li k pa t moute, vokal li gen dwa pa t eklate, men stil li, avèk vye fo bounda l la, vye bounda tòti l la, vye bounda tèt anba l la, li degaje l wi frè. Men nou kòmsi, lè n ta konte sou Rutshelle, yon pur talan, Misty Jean pur talan, Misty Jean pa remèt anyen. Misty Jean pa remèt anyen nan lakou madan Gougous. Ay dosye pou vandredi, samdi, dimanch. Misty Jean pa remèt anyen nan lakou madan Gougous. Antouka n ap pase pran, e n ap pase pran Rutshelle. Rocksa Peyi a ki tap felisite Rutshelle ki tap jwe nan club Madan Gougous, an menm tan li te tou ap kritike Rutshelle pou fason ke li te abiye, li pat apresye sa ditou. Menm si nou konnen abiman sou stage se yon bagay ki konte anpil, e Rockstar te tou felisite Florence, li te di Florence te byen abiye. Rockstar fè n konnen menm si Florence pa gen talan, Li bat ni Rutshelle ni Misty Jean nan abiman. Eske nou ka felisite Rockstar? Kidonk, sa se opinyon pa Rockstar. Kidonk, tout moun kapab bay opinyon pa nou. E nou menm ki pral gade videyo sa, m ap tann opinyon nou nan espas kòmantè. E Rockstar Peyi a te tou pase pran Lalane. Mwen pral kite nou tande kijan Rockstar Peyi a t ap kritike Rutshelle pou abiman ke li te pran. Pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an chak fwa m poste yon Nou bouke, nou fout bouke, nou bouke, sa pa ka kontinye. Konpa! Lè a jèn anpil menn. Lè a jèn papa. Antouka e mwen kap pale. Antouka nap pran dosye Rutshelle. Yon abiman masisi madivin sou Rutshelle. Tande byen Rutshelle, le monde konnen w madivin. Tande sa w vann madivin nan, vann li pwòp. E pa mete rad masisi sou ou, rad madivin sou ou. Le monde konnen w madivin. Depi w anba Florence, Florence krike w kanmenm. Florence kraze Blondedy, menm di Blondedy, wi Blondedy, ansyen menaj yo. Florence kraze Blondedy. Florence kraze Rutshelle. Florence kraze Fednaelle. Ala di towo sa a, towo k rele Rutshelle la, ou te sal anpil. Ou te sal anpil nan madan Gougous. Se Rutshelle ki te pi sal anndan madan Gougous. Vye Misty Jean te miyò Rutshelle. E mwen k ap pale mesye. E pa nonm mwen voye moute. Vye Misty Jean granmoun kannay te pi pwòp wi ke Rutshelle. Ou pa ka met yon vye bòt nan pye yon vye bòt tèt anba, m'en kote ou prale, si nan festival masisi madivin, koulè pou fre sa nan pye w. Antouka dosye sa yo la, e nap kite dosye sa pou vandredi, samdi, dimanch. Antouka nap vanse, e nap rantre nan dosye lòt towo a, vye fo bounda, e Florence El Luche. Nap rantre nan dosye Florence El Luche. Florence El Luche fo bounda, ou mèt di sa w vle. Florence El Luche fo bounda, fann madan Gougous. Tande byen, m pa byen byen avè l, m pa bezwen renmen l, se verite. Florence fo bounda, fann FIU. Nan 3 fanm sa yo la, se Florence ki genyen. An mwen k ap pale mesye. Nan 3 fanm sa yo la, se Florence pandan se li ki pa gen talan. Konprann byen sa m pral di a la wi. Nan 3 medam sa yo, Misty Jean bèl atis, Blondedy, e m di Blondedy, pa Blondedy non, e Rutshelle bèl atis, ki konn chante pase, e ki konn chante pase Florence, nenpòt 50 mil fwa. Misty Jean konn chante pase Florence, nenpòt 50 mil fwa. Men lè Florence debake, Bèl bòt li nan pye l, tout bagay sou li, vye fo bounda l l ap souke, apre kounya li bat nou. E l ap danse tou, l ap fè ti mouvman, menm si l pa twò bon, men vye Florence lan, li kraze lòt bò a. E mwen k ap pale mesye. La mesye m pa nan bagay voye moute pou moun, nou konn tanperaman mwen menm, Jimmy Danger pa nan voye moute pou moun. 3000 moun kanpe flat ap gade w sa byen. Men vye Florence lan, Florence mete dòmi nan zye medam yo. Ni nan je Rutshelle, ni nan je Misty Jean. Florence mete dòmi avèk vye fo mounda l la, men m gon grenn pwoblèm nan Florence lan e vye vòlè a k moute a. M gon grenn pwoblèm, se vye vòlè k rele Malòn nan ki vin fimen bòz kounya, kounya pou vye Malòn rapè nan figi nou la. Kounya vye Malòn k ap mache vòlè afè moun, vòlè batri machin, vòlè radyo machin, kounya vye Malòn atis. Kounya vye Malòn moute kòm rapè, kouvri figi ap, antouka mesye, tonnè boule m ansèl, wè vye vòlè sa, kote m kwè m ap koupe pwèt misye menn. Kounya pou vye Malòn moute la kòm atis, kòm rapè, kouvri tèt ap ranse nan figi moun, kounya pou moun FR pa boule Malòn. Miami vin dous vre mesye. Miami an fini vre mesye. Miami an fini vre mesye. Bon kounya pou vye Malòn moute la, kounya pou vye Malòn moute kòm atis, pa gon moun ki bat Malòn. Hein? Kounya pou Malòn moute la kòm nèg kap vin rap nan lakou Miami la, kounya pou pa gon moun ki fout Malòn yon kalòt, kòm vòlè, kòm raketè. Hein? Mesye pou Malòn moute la, nan lakou Miami la, pa gon moun ki bat Malòn kòm vòlè. Pou yo fout misye yon kalòt la, yo desonnen vòlè sa. Pou la pou Malòn moute kòm atis, ap kouvri figi l kòm rapè, ap rap nan figi moun. Patrick Fab ou fè gwo dezòd wi. E mwen k ap pale isi la. Patrick Fab ou fè gwo dezòd. Ou te ka di Florence ap moute, Lalane pa moute. Trè enpòtan wi. Patrick Fab ou te ka di Florence ap moute, vye vòlè a pap moute. Kounya, men mesye, kounya la pou vye Malòn, vye vòlè sa, machann bòz sa, kounya Malòn gen foli pran mikwo, li vin rap nan figi moun. Ayisyen, nou mele wi. Tonnè boule m ansann nou mele wi. Nou mouri mesye, kounya pou vye Malòn vòlè visye, kounya pou vye Malòn sa la, ap pran mikwo kòm rapè vin nan figi moun, vin ranse nan figi moun. Nou fin pran vye Florence, kounya nou pral pran vye Malòn nan figi moun. Men ou mèt di sa w vle, e Florence ki te pi byen abiye nan festival la, nan Madan Gougous. Ou mèt di sa w vle, se Florence ki te pi byen abiye nan Madan Gougous. Vin jwenn mwen vye Malòn, m pral flite tout anba grenn ou kòm chen vòlè, foli sou moun, foli rapè, chen sal. M pral flite tout anba grenn Malòn la menm. Ok. Kounya n kòmanse cho peyi a la. Se kounya n kòmanse isi madi. M pa met tout moun sa non. Madi rete 3000 moun. 3000 moun kanpe flat. Nan madi retwo. E la rapid e nou gen dosye n ap manyen. E nou gen dosye n ap manyen. E dosye Rutshelle la, Rutshelle twò sal. Si se pwen an Rutshelle, al benyen, fòk ou benyen. Ou pa ka jèn fanm pou sal konsa. Kòmsi kote Rutshelle jwenn bòt sa? Kote Rutshelle jwenn abiman sa? Kòmsi, antouka, antouka, jodi a m pa twò prese, jodi a m pa twò bandi. Isi mardi retro. Antouka, ann vanse, ann vanse. La banm fè de kout woze trè enpòtan.